Bonjou Martine. Ti zanmi nou an, jodi a mwen tounen ankò ak yon lòt videyo. Videyo jodi a se yon ti prank m pral fè sou manman m. Manman m Ayiti, m pral rele l, m pral di l konsa ke m pral di l ke mwen ansent epi m pran reyaksyon l. Men se poko gwo koze a sa non. Men m pral met epis nan koze a plis. M pral di l konsa ke m te gentan gen yon fransè, m te pale avèk li, sa vle di m prale Lafrans, ke mwen menm avèk fransè sa, nou pral viv ansanm. Men koz mennaj mwen, m ap kite mennaj mwen, sa vle di m ap pran fransè a pito, koz. Ti manman nou, m pale twòp, m kòmanse pale twòp la. Prank lan cho sou lestomak. Timoun, m pral rele manman m, m pral rele manman m, m pral di l bagay sa. M pa konn kijan l pral pran l. Ann ret branche avè m, n ap vini. M pa konnen, wè m avè l m ap ekri la, men m ap ekri avè l, mande si l dòmi, li voye di m. Li pa dòmi. Ebyen cheri, ou pral konn si w poko dòmi. E prank m pral prank ou la. Ret branche, n ap pran prank m te vin kenbe sou la. Ret branche, n ap vini. Prank sa, m pa konnen. Mwen m ka di m anpil koze wi, but I don't care. M ap still poste li. Ret branche. Alo manman. Wi alo. Mezanmi sa apèl sa gen li pat vle pase konsa oh oh. Kounya l resi sone, kounya l paka la telefòn nan prèske di chich. Tèt chaje. Ebyen men yon bagay m te lè m te pale avèk ou la wi. Di m non. Ou gentan konnen de si m gen yon bagay ki pase m se ou pou m rele pou m di sa. M pa gen moun pou m ta di sa. E kèlkeswa menm ke m ta gon moun ki. E si toutfwa. Men manman se mwen k ap eksplike w pi cho pase m oh. Ok, premyeman, m pa konnen non. M pa konn kijan w pral pran non manman, men m pa konnen. Manman? Manman wi, e pa pa reponn. Manman wi. Ya wap tande m manman? Ok, bon m kòmanse. M ap kòmanse Ya, m ap kòmanse konsa pou. Sa genyen 4 ou 5 mwa, m te kwaze avèk yon fransè isit la. Ou konprann? On fransè! Epi, m te vin kwaze avèk li, li genyen 25 an. Epi, nou t ap pale nan sans ap koutize m, ou konprann? Epi, vrèman vre, vrèman vre, nou toujou stil ap pale, nou pale. Men avan m te gen pou m t ale La Costa, m te di konsa, imedyatman sa prè, l ap di m. Ou konprann? Epi vrèman vre, li te fè m voye paspò, m bay paspò, m bay pyès mwen pou l te ka regle tout bagay pou mwen. Epi, m te fè l. E answit, nou toujou kontinye ap pale. Men apre sa, li te, men li te mande m si m gen mennaj. M te di m pa gen mennaj. Wi, tann, kijan? Oh Martine! Ouch! Pa fout ou. Li te mande m si m gen mennaj, m te di m pa gen mennaj. Epi, oke, lè m te fin di m pa gen mennaj, e answit, vrèman vre, ale Lafrans pou m te ka ede ou menm avèk papa m, bebe, pou nou te ka vini jwenn mwen. Epi vrèman, epi vrèman vre, kounye a bagay, bagay maladi an vin deyò, bagay maladi an vin deyò, kounye a la, men nou toujou still ap pale. Pou m di w sa, pou m di w sa w panse. Mwen menm? Ban m di w pitit mwen. Oh Martine, kè m pa dispoze. Sa k pase manman? Depi w ap di m sa, kè m pa gentan, kè m gentan an boulvès. Pouki m pa vle nou fè anyen ki nan wonm. M pa vle nou regle anyen nan wonm. Ou wè mwen, lè m di yon moun wi, se wi m di l. Tout tan, tout tan, tout tan, ou konnen, ou konnen manman w, papa w alèz ak ni manman Vando ni papa Vando. Kisa m pral di la mwen menm? Sa w vle m di? Men manman, m te di konsa, m te di konsa, bay, se vre mwen avèk Vando nou ansanm, bagay sa yo, men, on fransè, moun nan ap ede m, moun li gen mwayen, moun li gen lajan. Imajine w, dat m avèk Vando, bagay sa yo, but nou still. Dat m avèk Vando, fransè a li gen lajan manman. Tande sa map di w, ou konn sa m di w la la. Sa vle di w kite a Vando? Wi, m pa di l sa men nan mwen menm m gentan konnen m pa avè l. Paske depi kowona fini, bay la m pral Lafrans. Martine, sa w di m la? Martine, epa w ban m yon kout kouto nan lestomak mwen pou tchwe m? Kòman kout kouto a manman? Sa manman ap pale la? Men w pa imajine w, dat mwen Ajantin, dat mwen Ajantin, gen yon seri bagay m poko ka fè pou ou. Martine, ou wè mwen menm? Ban m di w yon bagay pitit fi m. Ou wè mwen menm? Si se ta pou mwen menm ki pou ta fè, ou ta bezwen regle yon bagay pou mwen, ki pou ta fè w gate relasyon w avèk Vando, pou jan ke w te gentan pran m ak tout papa w, ou foure nou andedan fanmi Vando. Manman, bagay papa w ap pale, fanmi Vando la, se pa bagay sa m ap pale avè w mwen menm. Pa wè sa m pral di la menm paske mwen m se kretyèn. Mwen m se kretyèn. M pa vle fè anyen ki pa nan volonte Bondye. Sa w ap fè a m pa di l pa nan volonte Bondye non men mwen menm m pa santi m alèz, m gentan pa santi m byen. Manman, ban m di w, pa pale de bagay fanmi Vando. Fanmi, va de relasyon ki te sou pye, sa kraze. Fanmi, fanmi kisa? Lè moun nan ap soufri, mwen menm m bezwen, m toujou anvi pou m gen gwo bagay mwen, pou m gen machin, pou m gen gwo kay, pou m alèz, pou manman m ak papa m alèz. Cheri, cheri, ban m di w yon bagay. Tout sa w ap di yo, m konnen yo. Men se vanite yo ye wi cheri. Ou konnen ou te pran Vando. Ou konnen ou te gentan antre nan relasyon avèk Vando. Se pa mwen, mwen menm m pa ka di anyen nan bagay sa la non. Tout tan Vando ap mande m si m pa pale avè w, mwen pa pale avè l la. Nan ki pale m te a Vando? Nan ki pale m te avè l? Ou pa pale avè l? Non, sa m pral di a Vando, m pral pale a Vando a manman. May. Wi. Èske w di l ou kite avè l? M pa di m kite avè l. Ou di l ou kite avè l? M pa nan di Vando m kite avè l. Sèlman lè l tande m Lafrans la konnen. Wi! M mouri. Poukisa w mouri a manman? Oh oh. Ou pa bezwen mouri pou sa. Martine. Wi. Manman talè. Kè m pa dispoze menm. Manman se manman m ou ye, ou pa bezwen pale koze sa avèk lòt moun. Sa m ap fè a, m ap fè l ant nou de a, m di w. Menm papa m p ap di sa. M p ap pale l, m p ap pale l, m p ap pale l. M p ap pale l, men sè m nan m santi m pa nan nòmal mwen menm. Sa pa m ap di la, kòman w pa nan nòmal ou an? Manman ban m di w. Wè m ap, lè m fin pale avè w, m pral voye foto fransè a pou ou, pou m moutre w. Epi, m t ap ba l nimewo telefòn ou. Li te bezwen pale avè w. Fransè a te bezwen pale avè w. Wi, li poko ban mwen, m poko ka pale. Hein? Manman ban m di w. Manman ban m di w. Sa m ap di Vando? M ap di l, lè m rive Lafrans, tout sa m ap di l, m ap di l. E answit tou, m gentan konnen papa l, manman l, tout pral pale. Tout pral sesi. Mwen menm m pa konnen. M pa konnen. Mwen menm dayè m pa, m prale Lafrans, Lafrans mwen. M pral avèk ti mesye m. M pral fè ti pitit blan. Dat m te bezwen fè ti pitit blan. Reponn li, m gentan di l wi nou ansanm. Martine Martine, m kwè Vando di m konsa tout jounen se live map fè, bagay, mwen panse l nan bagay sa yo wi. Non. E men poutèt sa m kòmanse bagay bagay YouTube sa wi. Paske lè m rive Lafrans kounya m ap ka fè pi grand, pi grandyoz. Martine men map tranble wi. Ou pa bezwen tranble manman. Oh poukisa wap tranble a? pè, ou konnen se pa, ou konnen gen bagay m pa renmen yo. Wi. Epi manman bon m lòt koze, m pa konn kijan sa pral pase. Moun sa, moun sa, moun sa. Enben man ban m ba w lòt koze non, tande. E m gen prèske 3 mwa la m pa janm wè règ mwen. Men zen. Oh, sa k fè sa? M pa konnen. Wi moun. M di w m prèske gen 3 mwa m pa wè règ mwen. Wi sa k fè sa? M pa konnen. Non e pa 3, 2 mwa. Depi lè do te fin ale a, wi m gen 2 mwa m pa janm wè règ mwen. M pa konnen. Enben gwo vann do. Enben, enben manman, kounya kòman m, enben si m ta ansent la, e fransè sa, kòman m ap fè ale? Tout bagay gentan fin oke. Mwen menm, mwen menm koze tenten sa w ap di la, mwen m pa konn youn nan de yo non. Kounya ban mwen lòt bagay kenbe ok. M pa konnen. Enben man m pap rete demen na fin pale paske se deyò m soti li fè fredi fò m antre demen na fin pale. Epi wap rache kèm. Kòman map rache kèw la manman? Sa manman ap di la? Manman demen na fin pale. Deyò m ye m. Martine ou banm de bagay tande ou banm de bagay kenbe. Manman na pale demen. Ou banm de bagay kenbe m pap ka dòmi. Manman mèt dòmi se yon prank. Sa vle di se manti? Wi sa prank lan se manti e pa vre. Se yon prank ta fè sou ou. Kiyès ki prank lan? Prank lan man pou m mete sou youtube. Mwen prank ou. Sèlman wap di team Martine. Di team Martine. Kman te konn dim non? Manman, di team Martine. Ou pral wè prank sa sou chanèl youtube mwen. Ale di team Martine. Lanmèd. Martine, ant de koze sa yo dim nan kiyès ki verite ladan yo? Bon m di manman m son prank manman mandem si se sa ki verite. Manman di team Martine. Prank lan se pa Prank lan se pa yon bagay ki verite manman. Manman prank lan pa verite. Pa gen youn ki verite manman. M te jis bezwen prank ou. Di team Martine. Tout moun ap gad ap tande w di team Martine. Ki lè nap di team Martine nan kounya? Wi. Team Martine. Yes, sa vle di m prank ou sou chanèl mwen ok cheri doudou. Mezanmi, m tap rete ti kè manmi cheri m nan, men m pa tap dòmi vre non mezanmi. Ebyen manman m ale, m pa fè video a twò long. Mezanmi, manman m pa gen entènèt. M di manman m prete, apèl pa vle pase. M di manman m prete. M fèm sa entènèt la, pa fèm sa. Manman m ale. Martine. Wi. Alo. Alo. Ou pa konn bagay ki di lonè lajan mwen pran anvi. M gentan konnen, m gentan di manman m pral di m betiz la wi. Mwen m pral di m anpil koze. Koulgèt manman. Demen si m ap rele pou m konn sa w tap di m yo, si se verite. Men m gentan konnen. Enben ok, pwochèn fwa papa m pral prank. M pral rele l. Enben ok. M ap rele Vando talè. Ebyen, mezanmi l ale, bon m ale, l ale. Pou l konn sa m di l yo se verite. Ok, mèsi a ou menm ki t ap gade ti prank sa. Mèsi, mèsi. Pa bliye abòne, pataje. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Jezi Kris frape yo.